Alo, Nana, kòman w ye la, pitit fi m? Nou pa twò pli mal? Enben, sa k pase mwen, moun yo pa antre nan ajans lan menm jodi a, non? Enben, pa gen pwoblèm, non. Yo genlè. Ey bonè. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Alright. Kiyès ou ye? Silvouplè, di Kalbòk pa la menm. Kiyès k ap mande pou li? Wilson. Yon ti kanpe, my God. Ok, tcho. Ah, gen yon moun k ap mande yon kliyan? Ya. Ou ka fè l antre. Pa gen pwoblèm non. Ok, silteplè, Dye Kalbòk pa la? Wi, li la. Wi, men kòman m te ka ede w? Bon, se yon randevou m te gen a misye. Bon, m te di konsa m te ka tcheke l la. Jodi an, m tcheke l la. Konsènan de kisa? Bon, konsènan de yon papye m te gen pou m fè, epi misye te di m tcheke l la. M pa konnen kòman w te ka ede mwen. Ok, men fè yon ti tann, m pral rele patwon an. Wi, ok, thank you. Nana, gen moun ki antre nan ajans la? Enben, se sa m te di w, pitit fi m, m te di w sa, m te di w wi bonè. Ti de ti bredjenn yo, yo gentan fimen anvan yo vini. Yo renmen fimen. Pale pwen sa, pa gen pwoblèm. Enben, fè yo antre nan ajans la non. Dakò, pitit fi m. Ok. Ok, li di nou ka antre wi, ann ale pou n ka. Wi, ok, mèsi. Nou ka fè nan. Sa ka fèt ti nèg timoun an mi yo. Nou pa twò pi mal. Vin, vin, fon ti chita non. N ape gade kòman bagay yo ye menm. Se pa sa k rele nou bò isi a la menm. Ah, ok, ok, mezanmi, biwo a. Biwo an ti jan kwense, fout deyò la ou menm, fout deyò la, chita. Pa rele sou mwen non bòs, son bagay m pou m fè, pa ka konprann mwen. Kòman pou m pa rele sou ou a? Biwo la kwense, peye m ap peye w. Kòman w ap peye m nan? Sa di lè w ap peye m nan, sa di ou ka fè nenpòt bagay nan anndan biwo a la? Kòb m vin defann pè a? Bon, nou pa Si m te fè se pa nan legliz m ta pral chita. Gad kòman w se yon ti bredjenn frekan. E li ka ajans lan? E li ka ajans lan bòs mwen? Bon e misye menm kap fè bòs la. Fè rapid bòs, ou konnen pa gen tan menm. Kòman fè rapid la? Bòs la son bagay vin regle si w ka fè l fè ou pa ka fè l. Bòs kisa m te ye? M te bòs mason pou ou? Gad on frekan mesye. Bòs la rapid vit. Gad on frekan mesye. Nana! Nana wi! Bòs la. Tande non, kote w jwenn ti bredjenn sa yo mennen anndan ajans la la? Èske nou gen kòb sou nou? Bon sa. Èske ou gen kòb sou ou? E sa m mande w. Bon kòb pa manke, depi w ban m travay mwen kòb pa manke. 1500 dola w ap jwenn li? Nou pa kyè pou sa bòs la. Kote w jwenn ti bredjenn sa yo ou mete anndan ajans la? Men a 1500 dola la si w pa fè, si w pa fè 1500 dola la. Si m pa fè w ap fè m sa konsa? Fout ti mesye sa yo deyò pou mwen nan ajans la. Kot sekirite a? Sekirite a? Se mwen bòs mwen, sa k pase? Apa ti nèg timoun sa yo la vin manke m dega nan ajans lan. Mesye, men sa. Èske ou vle papye ou oubyen ou pa vle? M vle papye a si w pa ka fè l. Kòman? W ap fè m sa konsa? Bon bòs sa e kòb n ap peye yo an, nou te negosye. Fout ti mesye sa yo deyò pou wè. Si mwen gen sa yo, m pa pran pa. M pa pran pa. Hein? Raketè, sa k raketè a? Sa k raketè a? Nana! Nana! Nana, wi. Wè pull up, m pull up, m ka tou kraze bagay la fè tout. Nana! Soti mesye! Men mwen patwon. Awa kite ale. Soti mesye, soti mesye. Ki jan sa m ap fè konsa? Ou se pa ou menm. Depi ou kite ale, ou p ap touche wi. Ou p ap touche. Depi ou gade men chèf paw la la, ou wè depi ou kite ale, m bay dedi ladan. Pa fout gita rele. Fout. E vwe. Bon, e pa dezòd non, men nou konn granmoun nan nou menm, ou son granmoun ki bay la ye men. Sorry, eskize wi, sekirite. Mesye oh sorry, se pa fòt nou. Se konsa patwon aji menm, se yon menm moun ki pale vèbal, men se pa paske li pap ban nou sèvis. Bon, ou konnen kòm se ou menm, bon, nou pral chita, men misye yon ti jan frekan menm, donk misye mete n deyò nan ofis la. Men yo, men ti mesye sa yo tout se pa de dega yo man. Gade ou ti bredjenn sa yo, yo gon mòd yo mete yon seri flèch cheve anlè nan tèt a yo sa. Papye travay w ap travay. Papye travay w ap travay. Mèsi anpil, se pa t ou menm m pa t ap fè bagay la. Se pa t ou menm, men se pa t ou menm tou, ou pa t ap fout gen papye tou. Vle fè fò pridan, wi. Enben oke piten. Non, men se pa pridan, ou manke m twòp dega. Tande non, ban m lajan. Nou konn pè, e pa konsa bagay yo ye non tchou. Se pa, kiyès ki tchou a, pa di m. Wè lajan nou pa dwe griye non tchou. Ok gason. Wè, m pa kontwole non menn. Ou pa ekri non tchou. Wè lajan sa e lajan sèkèy ou tchou. Mesye, gade yon ti nèg mesye. Ou menm, ou menm. Ou te gen rezon ou t ap manke m dega. Ban m ti kò w la, ban m ti, trè byen sa. Ou te gen rezon ou t ap manke m dega. Gade. N ap eklate tèt ou tjou. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen, pa kite kòlè, pa kite kòlè. Kounye a fò m desann tansyon, kounye a lajan nou atè. Tande non, lè nou soti nan salon an pou ba nou di Nana. Konbyen kòb nou bay? Nou pa nan bagay sa. Nan sa yo konnen. Ok, pale pa. L ap travay. Ou tande sa m di w? Pa gen pwoblèm. M wè ou menm se yon ti malò w ye. Ou soti nan salon, pa di Nana konbyen kòb ou bay anndan. Ou wè jan w wè l la. Ok gason, pale, pale, pale mwen sa, pale mwen sa. Enben sa k ap fèt la kounye a, e m ap voye nou nan imigrasyon apati de lendi si Dye vle vè 2 zè de la, Dan lapremidi. Dan lapremidi. Enben ok. Si posib tou nou ka ale vè 2 zè di maten. Enben ok. Ou tande sa m di w, depi w frape imigrasyon, di se 2 kalbòf ki voye w, li mèt te minwi ap ouvè ba ou. Enben nou fin pale tjou. A kondisyon depi m tounen. Ah, ti nèg sa, li menm sa frajil anpil. Si nou pa jwenn afè nou fin pale tjou. Ok, bòz man. M ap rele w. Ok, bòz man. Ok, respè li ye. Gad kòman w te ti wè. Ou konnen. Nèg ki bò nou ye? Pòdepè. An, Pòdepè? M ka tou ba w kòb. Kòman pou la resevwa okenn moun nan biwo a? Hey. Lè nou vin la fò nou trankil nou mesye. Ou konnen pè a frekan men nou se sa fè nou pa la bann sa fò nou trankil nou konprann. Hey yo ou pale twòp mete m deyò men. Yo men, e mwen se kite la e baz. Ou mèt sekirite m ka frape w tjou mete m deyò. Ah non men, mwen se kite la men. Ah ok tjou. Ou pa la men. Ok respè li ye tjou. Respè madam, respè bro. N ap pale. Alò de kalbòf sa mesye nè kraze m. Mwen de kalbòf konn a wè tonnè boule m. Alyans anm sa se mwen menm ki fè tout. Alò pou yo menm pou yo panse se ou. M ap sere sa la pou lè Nana vini. Li pa panse se gwo lajan m fè. Sa ki mèt kite l la. Lè yo vin la pou yo pa wè pou yo pa wè m la. Talè yo kenbe m. Amerika sa pou manman mi sa papa li ye kiyès sa kiyès sa m mande Ki pastè w ye w fè pòt la laj konsa frè m. Pastè Dens m te bezwen yon ajans bò isi a yo fè m met yon ajans bò isi a. Fò te kanpe la m pral chèche pastè a m pral pale ak moun nan pou ou. Pa gen pwoblèm sekirite. Ah, gen yon moun k ap mande w kliyan? Ya. Ou ka fè l antre. Pa gen pwoblèm non. Manman fò pale avèm e pastè mwen kote w te etidye. Chita la wi frèm. Ah ok se pastè a sa? Yeah se li menm wi pale avèl. Bonswa m anfòm pas kòman w ye? Bon ou konnen nou la nap gade pitit pitit ou konprann. M swete w byenveni wi nan biwo a. M byen kontan jis m te soti Brezil la yo refè m bò isi a la jis mwen gen yon seri de bagay m te bezwen ou konprann. Afè papye w ap regle? Wi afè papye m ap regle ou konnen m antre nan peyi an la. M pase anpil kote m antre nan peyi an la Etazini ou konprann so. Jisteman, m ta renmen pou nou te kapab ede m bò isi an. M mande, m jwenn de twa zanmi deyò a la, yo di m so, m ka jwenn yon ajans bò isi a k ka ede m, ou konprann? So, m te oblije vin bò isi a k ka ede m, ou konprann? Ok. Bon, depi w rive la kanmenm, n ap ede w. Bon, finalman, ban m rele patwon an pou m ka konnen si m mèt fè w antre. Ok. Alo Nana, gon yonn ankò? M te di w sa Nana, m te di w sa. On pastè ye? Ki bò l soti? Brazil? Pale pran sa fè l antre. M pral regle papye pou li. Kounye a m pral bay rezidans. Tonnè kraze m, m te di w sa. Ajans lan pran dife jodi a papa. Pale pran sa, pale pran sa. Fè l antre. Ok. Ok, ret fò. Ok, pa gen pwoblèm. M ap mennen l ba ou. Ok, pastè, li di nou ka antre, ou mèt vini. M ap mennen w bay patwon an. Ou mèt pase wi. Ok. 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 Nana. Se pastè a sa wi. Oh, gade koze mesye. Kòman w ye? Kisa w ye menm? Pastè oubyen w djwe? Ou son pastè? Epi epi kòd sa yo k nan tèt w la. Sa w ap fè avè yo? Ou pral mare kabrit? Ou konn mare kabrit nan yo? Bon, se pa jis sa nou bezwen bò isi, jis ou konnen nou gen pwoblèm. Ki, alò, on nèg tankou w ki gen pakèt djwe sa yo nan platon tèt w la, ou sanble a moun ki gen pwoblèm, jan m wè w ye a la. Non, bon, ou konnen, nou soti lwen pou nou rive bò isi, ba sa. Ou sot, ki bò w soti menm? Soti Brezil, ou konprann. Brezil ou soti? Ki jan w fè rive la, pitit gason? Koupe anpil wout, ou konprann, mwen anpil mache, mache a pye, ou konprann, pou m rive bò isi. Gade koze, mesye! Jis m rive la, m pa ta renmen retounen, ou konprann. Ooh, sa non bèl ti chenn nan kou papa. Sa bon wi li. Kisa w bezwen mèt gason? Bon, jis m vin bò isi la, m bezwen. m te jwenn de ti mesye deyò a la, epi nèg yo ap, m jwenn nèg yo ap pale, epi m mande mesye yo sa k pase, epi y ap esplike m kòman Etazini an ye, epi jis m di bon m antre bò isi. Ou konprann? So, misye di m konsa, nèg yo di m konsa, bon, monchè, nou gon bagay la, nou ka ede w wi, epi m jis, sa l ye la? Misye di, pa si w vin la, bon, monchè, klè tèt ou pou w ka wè si w ka jwenn yon bagay menm, pou w ka klè tèt ou gen papye pou w ka travay nan peyi an. Mwen m ta jis bezwen yon bagay m ka travay nan peyi an, ou konprann, jis m sikile nan peyi an, paske m pase anpil mizè m rive la, ou konprann. Ah, ok, ok. So, kounye a la, sa k fè yo di m gon ajans bò isi a la, m antre bò isi a la, m pa konn. Wi, se la ajans la ye la, kay Dekalbòf konn a wè, se mwen menm, je suis Dekalbòf maintenant. Se ou menm ki Dekalbòf la? Wi. Men m wè w plis sanble yon raketè ke yon Dekalbòf. Gade yon koze mesye! Nana, ou menm ki vin avè l la? E pa patwon. Eh, non, men, jennonm nan pa ka di m raketè, èske li wè m sanble raketè? Se mwen menm ki mèt ajans la. Men, e li menm, e li menm, èske fidèl yo pa wè avèk kòd sa nan tèt la tou a? Jezi pa t taye cheve l, rekonèt ke Jezi pa t taye cheve l. Men Jezi pa t taye cheve l, men m pa kwè gen fidèl la yo. Èske w wè yo tout rasta anndan legliz la? Non, pa sa se pa rasta, sa se yo konn Jezi pa t taye cheve l. Gade yon koze, mesye. Eh, tande non, gade jennonm, ou wè lè w vin bò isi a, Je suis Dekalbòf. Lè w vin nan Dekalbòf, ajans Dekalbòf la, fò w gon jan w ye. Ou tande sa m di w? Avèk pil kòd sa yo k nan tèt w la, fò w respekte granmoun, tande. Gade yon koze, mesye. Kote l soti? Hein? Bon, tande non, tankou, antanke pastè ou menm, antanke pastè, ban m di w byen. Ou soti Brezil, ilegal. Tande, ou janbe fwontyè Meksik, travèse Etazini, ilegal. Pou w rive la, se moun pou vin regle papye pou ou. Kòman w fè w la ou menm? Si w pa t raketè, kòman w fè w janbe fwontyè moun yo? Gade yon koze, mesye. Kote l soti? Hein? Bon, tande non, tankou, antanke pastè ou menm, antanke pastè, ban m di w byen. Ou soti Brezil, ilegal. Tande, ou janbe fwontyè Meksik, travèse Etazini, ilegal. Pou w rive la, se moun pou vin regle papye pou ou. Kòman w fè w la ou menm? Si w pa t raketè, kòman w fè w janbe fwontyè moun yo? Gade yon koze, mesye. Fout ou deyò la, monchè. Fout ou deyò. Monchè Dekalbòf. Fout ou deyò, m di w. Yon bon ti gason tankou w, m ta renmen pran Jezi. Pran Jezi, se pa la m ap pran Jezi a. Se pa la m ap pran Jezi a. Mezanmi pa pastè sa m tande yon pastè li parèt avè yon sèl pil kòd nan tèt ay la. M tande li se pastè li soti Brazil, ou tande sa m di w? Li soti Brazil li vin bò isi a. Kounye a li vin ap manke m dega nan ajans an m la. Mete l deyò pou mwen. Bòs la, fòt eskize, eskize m wi. Ou konnen, ou konnen pastè. Sèlman si w kite l ale, ou p ap touche. Mwen pap touche. Bon, ou menm ou rete la wap fè diskisyon a moun nan. Ou mèt wè map joure se pou di chita wi. Pou m di chita, ou menm wap fè diskisyon a moun nan wap di konsa pou. Ou konnen, ou konnen ou pap touche map retire sou salè paw la ni ou menm ni sekirite sa mwen kap pale vòv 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 la la. Map, map, nou yonn nan nou pap touche. Ebyen ok, m pral, m pral kalme pou m ka fè chita. M pral kalme pastè. Fout ou deyò la nan ajans la. Fout ou deyò nan ajans la. Pastè pa okipe patron se konsa li ye menm ou konnen ou mèt chita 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 se konsa se konsa patron map pale avèl map pale avèl se ou mèt chita. Se konsa depi bòs la kòmanse bagay li gentan kostomè wi se konsa li ye patron sèvi. 1500 dola. 1500 dola? Wi. Men Jezi renmen w wi m ta renmen w pran Jezi nan lavi w paske tansyon w twò wo m ta renmen w pran Jezi. Ok ok pas. Banm fin konte lajan pou mwen si Jezi la wi. Ou plis renmen lajan ke sa wap fè a. Non ou konnen. Ay sanble pastè a gen lajan mesye. Ou te fè misyon Brezil. Bon nou pase anpil peyi ou konprann jis pou nou rive la. Gade yon pastè mesye. Aba e dola w genyen. Nou gen anpil lajan. Mesye. M panse ou pat gen kòb eskize m tande pas. Gen anpil lajan. Gade koze mesye. Banm ede w kontwole pas. Gade yon koze mesye. Wa va eskize m pou sa tande pitit anm. Ok. Wi talè talè. Na gintan pale a Jezi. Jezi li menm lap kontwole nan syèl la mwen fòm kontwole anba isi a la. Tande sa m di w. Oh isi a la ti pa gen kòb mesye. M panse se kèk avadè w ye wi. Wa va eskize m pou sa tande gason m. Tande lè w soti nan salon an. Pa di Nana si w bay tout 1500 tande. Di ou bay 1200 tande. Tande sa m di w? Ok gason. Men se nan konbyen jou m ka retounen pou m jwenn rezilta yo bay sa? Paske m konnen peyi a pa bon, paske yo di fò gon bagay nan men w pou travay, si w pa gon bagay nan men w pa ka travay. Jis m ta renmen jwenn yon bagay paske. M ap voye w nan imigrasyon vè minwi. Minwi? Tande sa m di w? Men ou pa ka ban m yon lòt lè k ap pi bon pou ou? Bon, se inè di maten m te ka ba ou. Depi w parèt nan imigrasyon, ou mèt voye wòch. Frape pòt la, Di se de kalbòk konn a wè pou ou la epi yap tou baw rezidans lan pou mwen tande gason. Si w wè yo pa ba ou l wa tounen nan ajans lan. Paske nou menm bò isi a nou fè non nou. nan Miami. Ou wè ajans sa, depi ou ale sou Bluetooth ou tcheke ajans sa, w ap jwenn ajans sa. Ou tande sa m di w? Si w wè bagay yo pa mache, konnen se pa Dekalbòf ki regle pou ou, tande. Konnen se yon lòt Dekalbòf. Tande sa m di w? Ou kwè w pa chonje pòt e nimewo a ou te vin la? Enben oke, pale m sa gason. Ale non, ale. Ok gason m, pale m sa.